Bonjou Landy. Stop bonjou la. Ou di m kanpe bonjou m nan Landy. Ou pa konn kisa w fè? M pa janm nan ti soulye a mwen. Je w chèch anpil. M regrèt m te rekonèt ou. Ou konn kisa w fè lè fini? Kisa m pral di w la ankò? Ou konn kisa w fè trè byen. Mesye, pou dat m kanpe la m ap tann Nayli la, Nayli poko janm retounen non. Hey! Waw gad kijan Bedjine manke m pa ka tann non pou m ta wèl ankò fanm nan domine m anpil. Pou jan m gon razè la pou gad Nayli pa vini non. E m bezwen al lopital fò m al lopital. E a kòb sa m pral lopital la. Franchman lanmou bèl Li fèm pa ka dispanse m de Bedjine. Pa janm wè Nayli non mwen Nayli blom non jezi. Bedjine je t'aime M renmen Landy tou. Gen sa m pa janm fè bòt depanse. Pou li menm li wè m rete dousman m pa janm fè anyen pou li menm li panse l bon wi. Li nan erè. M konn sa m pral fè. M pral rache yon kòb sou bòt la. An gwo, m anvi chanje, men m pa wè ki chwa m ta fè. Antouka, m fè twòp tan kanpe la mwen. Razè a kòmanse rèd nan kò m la, fò m al chèche kote m jwenn yon ti mwayen m al lopital. M pa ka kanpe la ankò non, m tou l ap deplase. Ta sipoze rive pi ba wi. An menm tan m ta tou ka eseye nan Walter paske m pa konn depi kilè m wè Walter ni tande l. M ap eseye nan telefòn m pa ka jwenn li. M kwè se yon bagay l ap regle ki pa bay tan konsa. E nan moman pandan m ap byen rejwi avèk e bèl ti bedjou m. Men misye manke m anpil. Non banm rive pi ba m gade si m jwenn misye. Landy, sa kòman w pase konsa? Ou sou wout ou m sou wout mwen. E poukisa? Landy, kòman w ye? Si w ap byen gade, ou wè m anfòm. E poukisa w ap reponn mwen konsa, Landy? Oh, kòman m reponn ou? Ou pa wè m anfòm? Jan w ap gade m nan la, ou pa wè m anfòm? Ok, Landy, deja se mwen menm ki fè sa. Jodi a w ap pale ansanm avè m konsa, se paske se mwen menm ki met tèt mwen nan pozisyon an. Donk, m dakò paske se mwen ki mete m la. Landy, m rejwenn ou jis pou m ka pale ansanm avè w. M swete w konprann mwen, Landy. E sa ke m pral di w yo, se pa paske m bezwen konvenk ou, men m jis fè w santi verite a. Sa pa fè m byen. M gen kèk jou depi m ap soufri, sa ap domine m. Antanke yon moun ki zanmi m, ke m renmen anpil, e se ou m ka rejwenn pou m esplike sa. Landy, m swete w konprann mwen. Silvouplè, pa voye m anlè pou bri a trap mwen. Talè, ou di m w ap soufri, soufri kòman? Bondye, m ta renmen konnen poukisa kè m pa janm ka kontan. Èske se paske m pa pitit ou ki fè m toujou an tristès? M pa janm gen yon souri ki stab. Ok, Landy m kwè w okouran de relasyon amikal mwen menm avè w la. M kwè w konn sa deja. Gen yon bagay ki pase, ou ka lwen de sa, men m swete w konprann. M te rejwenn ou, m te pase yon tès, mwen te fè yon aksyon m pa t dwe poze. Ki vin rann kont m ap soufri jodi a. Ki vin fè relasyon mwen menm avè w dozado. Se pa t sa ke m te swete. Pou jan ke nou te zanmi, m fè yon gwo erè. E m twouve erè ke m fè a, fòk mwen rejwenn ou pou m ka pale ansanm avè w. Sa k te pase? M te jis pase sa pou m te ka konvenk ou, pou m te konnen nan ki relasyon ke w ye ansanm avèk Walker, kisa ke w pale de Walker, Kisa w di Walker de mwen? M te pase konsa jis pou m te ka konnen. Ou te pase tès? Tès kisa? Silvouplè, reponn mwen, Bondye. M anvi konnen, èske m pa pitit ou? Poukisa lavi m toujou ap toumante? Landy, m te panse yon bagay, m te panse ke ou menm ansanm avè Walker, ou te konn bay Walker kèk enfòmasyon de mwen. M te bezwen konfime, m te oblije pase konsa, m fè aksyon sa jis pou m te konnen èske ou te pale ansanm avèk Walker de mwen. Ki enfòmasyon m ta pral bay Walker de ou? Èske Walker konn pale avè m de ou? Kisa m ta pral di Walker de ou? Men Landy, sa ka toujou rive, jan w panse l la se pa konsa m panse l mwen menm. Ok. E erè kisa w fè a? Poukisa m toujou santi m sèl? M toujou santi m nan yon mond sèl mwen menm k ap viv. Poukisa? Poukisa? Franchman, m santi m pa kapab ankò. Landy, m vrèman dezole pou jan ke m met relasyon an. Ou pa okouran de sa Landy, men poukisa w fè tout sa yo? Malgre m merite yo, men w ka eseye konprann mwen Landy. E ou menm poukisa w te fè sa w te fè a tou ou menm? Landy, jis nan moman m te fè l la se emosyon ki te fè m fè l. Ok, ou okipe Walker k al di w men sa m di l de ou, pandansetan m pa konn pale avèk Walker de ou. Non, Landy, m pa vle w panse konsa. Walker, m pa pale a Walker, Walker pa di m anyen. Kòman? Walker pa di m anyen non Landy. E pa kounye a w ap defann li. M pa kapab ankò. M santi kè m ap koupe. M pa kapab ankò. M pa kapab ankò. Mwen defann, defann poukisa? Se ou k zanmi m, Walker pa zanmi m, Walker pa anyen, m jis wè Walker, kòman m ap defann li an? Nan ki enterè? Ou pa di m ou pa pale a Walker? Non, m pa pale. Men se Walker ki di w wi. Non, se pa Walker. Ok. Landy m di w sa deja, m te jis fè l pou m te konnen, pou m te ka wè èske w te pale ansanm avèk Walker an favè de mwen. Men se pa paske m te konfime. Ou te jis fè l pou w ka konnen si m konn pale avèk Walker de ou. Wi. Sa vle di pou tann dat m zanmi. Kounye a ou panse kòmsi mwen menm m te ka al di Walker yon bagay de ou. Tann m ta vin di w yon ti bagay. Ou wè tout sa w ap di yo, se blag. Antouka ou te fè l, se paske l t ap bon pou ou. Ret ansanm avè l, avèk tout Walker w la, oke? Landy! Bondye, reponn mwen. M vle w reponn mwen, m vle w reponn mwen. Paske. Yon seri de bagay k ap pase m pa ka konprann. Landy vin kote m, li di m m fè manti sou li, men m pa janm konnen m fè anyen. Bondye, m santi kè m ap rache. Tanpri. M pa kapab ankò. M pa kapab. Di yon mo pou mwen. Di yon mo pou mwen. Bon poukisa m met tèt mwen nan bagay sa? Poukisa m t al fè l? Franchman m rayi tèt mwen wi la. Jan bagay sa ap domine m mwen jwenn Landy l pa eseye konprann mwen. E kijan m pral rive sou li la?